bonjou tout staff Caraïbes FM nan e m ap salye tout moun ki nan domèn medikal la, espesyalman tout anplwaye Bernard Meuze. Donk nou wè nouvèl la, depi yè nou te swete pale avèk nou o nivo de lopital sa pou nou te konfime enfòmasyon an. Donk ou avèk nou maten an pou sètèn presizyon pa rapò a enfòmasyon ki t ap sikile sou posiblite pou lopital la ta fèmen nan jou k ap vini la. Efektivman nou pa ekate yon posiblite konsa. Poukisa? Bon, efektivman, Pierre Renel, nou pa ekate posibilite sa paske lopital Bernard Meuze ap fè fas a de grav difikilte ekonomik. Lè m di w difikilte ekonomik, se pa de difikilte ke nou rankontre sèlman pandan 2 a 3 mwa, men se yon difikilte ekonomik de 2 a 3 zan. Donk de 2 a 3 zan nou genyen anpil dèt ki evalye a plis pase 2 milyon dola ameriken. De kiyès, de ki enstitisyon dèt sa yo vini? Dèt sa yo se pa Bernard Meuze efektivman ki genyen l anvè dè founisè, men se de kreyansye ke nou bay sèvis. Nou bay sèvis a tou lè nivo. Pa bliye ke Bernard Meuze sitiye l nan zòn estratejik kote l ye an, nou la pou nou sèvi tout popilasyon an e kèlkeswa kategori de moun nan. Avèk sèvis twoma ke nou genyen an, nou sipoze reponn a bezwen moun ki nan nesesite sa a. Ou konprann, nou gen yon sèvis ICU ki se Intensive Care Unit. Lè moun nan gen twoma oubyen lè gen ACV tou sa, donk se nan sèvis sa a ke moun sa yo ale e se sèvis sa a ki plis defisitè nan lopital la. Paske ou gen 2 medikaman, ou gen 2 machin k ap fonksyone, fòk nou kontinye bay swen, fòk nou kapab reponn a bezwen popilasyon an. E lè yon moun vini nan domèn Bernard Meuze, se pa pran kòb bay swen, se bay swen epi aprè n ap wè sa. Se sante moun nan ki bokou pli enpòtan pou tout staff la. Ou kwè w konprann? Donk se nan sans sa ke nou soti defisitè. E nou imajine deja ki konsekans ke sa pral gen sou sistèm sante a. Pi gwo lopital peyi a, anfèt lopital jeneral, p ap fonksyone. E nou wè anpil moun ki blese pa bal ale dirèkteman nan lopital Bernard Meuze. Men ki demach nou fè oprè de moun ki dwe nou omwen menm yon pati nan dèt lan, nou ta kapab jwenn, sa ta ka evite ke lopital la fèmen jan nou antann fè l? Bon, moun ki dwe nou yo, yo konnen ke yo dwe nou, yo pa janm di ke yo pa dwe nou. Donk, nou panse ke y ap vini pou evite ke nou fèmen, paske nou menm pèsonèlman, nou pa ta renmen fèmen. E se yon lopital k ap fonksyone 24 sur 24, 7 sur 7, avèk jeneratris, pano solè, paske nou evite itilize EDH avèk dè remonte, paske aparèy nou yo trè, trè, trè sansib, Pierre Renel. Donk, lè ou gen kouran ki stab, donk, tout aparèy ou yo rete stab, sal operasyon pa gen pwoblèm, kòmsi teknik sa a, nou pa gen pwoblèm ladan l. Kòm se pa domèn pa m, m p ap ka pale twòp sou li, men se yon lopital k ap fonksyone 24 sou 24 avèk yon sistèm solè ki egzajere. Se karbiran nou itilize, donk ou konprann pwoblèm nan, paske medikaman yo trè chè, tout bagay trè chè, ou gen pèsonèl pou w peye, e n ap ekskize nou devan tout pèsonèl nou yo, paske genyen nou kòmanse mete an disponibilite, men se pa de gaieté de cœur, sa fè nou mal anpil, anpil, anpil. Donk genyen de pèsonèl nou kòmanse mete an miz an disponibilite. Trè byen. Toutalè, Pierre Renel te poze yon kesyon. Èske se de enstitisyon ke n abitye bay sèvis ki dwe nou, oubyen gen de patikilye, sa vle di de moun ki vin pran swen, men ki ale san yo pa peye? Souvan nou konn tande mesye ki nan sektè demokratik lan ap di moun yo ale Bernard Meuze. Donk, èske se yon kesyon konsa? M pa vle mete l sou opozisyon, men èske gen de enstitisyon, se de enstitisyon ki dwe nou, oubyen se de endividi, senp endividi konsa? Se pa yon kesyon konsa sèlman, se tout moun. Se tout moun paske imajine w ou se Caraïbes FM, ou te ka voye yon moun vin pran swen nan lopital la. Epi moun nan vin pran swen, epi aprè kòmsi Se menm pa pa ou bliye, ou poko peye. Epi imajine w, se tout tan ou gen de moun k ap vin kote w la, k ap di w yo dwe Bernard Meuze, se de tierces personnes. Donk, se politik pa nou, se bay swen avan ke moun nan peye. Donk, nou vin viktim de pwòp, m pa pral di volonte, men de konpreyansyon nou anvè popilasyon an, paske se yon kalite de swen n ap bay a tous, san distenksyon. Donk, se nan domèn sa, se tierces personnes, se tout moun, tout kalite moun, tout kategori moun, paske nou ouvri pou nou bay tout popilasyon an. Donk, se pa yon kesyon de sektè, vrèman, se tout moun ke n ap bay swen. Ou konprann, paske popilasyon an bezwen sa. Donk, lè w gen yon blese, yon aksidan, yon twoma, ou gen yon timoun ki gen yon pwoblèm, paske intensive care unit lan, nou genyen l e pou adilt e pou anfan. Lè m di w anfan, de nourison oubyen de nouveau-né a 16 ans. Ou konprann? Si sitiyasyon rete konsa, Madam Petit, moun ki dwe nou yo, yo pa fè okenn, yo pa pran okenn desizyon pou pote lajan yo dwe nou an, jiska kilè lopital la ap kapab kontinye fonksyone? E jiskaske nou pa kapab ankò. Wi, non, men pa rapò a sa n ye la, evalyasyon n fè, nou panse n ka tann, nou ka kenbe pandan konbyen jou konsa? E jiskaske nou pa kapab ankò, m pa ka ba w jou, m pa ka ba w mwa, men m p ap di w ane non plis. Men kòmsi nou rive yon moman ke n ap krake. N ap krake, ke nou pa kapab ankò. Men gon bagay ou di nou la, nou pa konprann. Ou di moun ki dwe nou yo, yo konnen yo dwe nou. Men sa ka rive tou, e li enpòtan pou nou raple yo sa. Èske nou fè sa? E kisa yo di nou? Èske n santi gon volonte pou yo kolabore, omwen menm yon pati nan dèt la yo ta kapab ban nou? Wi, moun ki dwe yo, yo dwe nou. Nou swete ke, bon, maten an, m panse ke gen anpil moun k ap tande Bernard Meuze atravè vwa m. Nou panse ke yo pral manifeste bòn volonte yo pou yo ede nou, paske nou p ap ka kontinye, nou vrèman p ap ka kontinye. Donk, se pa, e menm tierces personnes yo tou, paske gen anpil moun ki gen cumul sa tou. Imajine w moun nan vini, ou bay pitit li swen, ou bay mari l swen, ou bay tout moun swen, epi moun nan ale, li gen yon rekonesans de dèt, men li pa retounen. Ke w te dwe 10 000 goud, ke w te dwe 100 000 goud, ke w te dwe 500 goud, l ap bon pou nou, paske nou nan nesesite l, nou bezwen l. Kèlkeswa moun ou ye a, ou konnen w dwe Bernard Meuze, tanpri, fè jès sa a. Ede nou, pa kite nou tonbe, pa kite nou ale. Ok. Antouka, m gentan jwenn yon bòn nouvèl la. E ou di m sa Leta dwe a, l ap peye demen. Donk, m pa konnen si Leta dwe, Leta ap peye demen. Nou di mèsi anpil. Leta se petèt pou Lapolis? Lapolis nasyonal, non? Oubyen Nou, enben, nou di mèsi anpil e nou ta swete anpil lòt moun fè parèy. Ou menm ki tierce personne, nou te kite w ale. Ou menm ou gen yon moun ki mouri tou, ou kite l nan lopital la pou nou. Tanpri, fè jès la. Nou pa gen mòg. Lè w gen yon moun, li vini, nou ba l swen pou ou gratis. Ou kite moun sa, moun sa mouri. Lè sa, fò nou rele yon jij de pè, vin fè konsta. Nou vin depanse plis. Nou mande popilasyon an pou konprann nou, pou mete yo nan plas nou. Nou vle ede yo, men fòk nou kontinye ede yo. Ede nou, nou menm, pou nou ka kontinye ba yo swen. Paske nou gen yon staff ki trè, trè motive. Ke nan direktè medikal, direktè jeneral, ale nan pèsonèl de soutyen, enfimyè yo menm enbatab, staff teknik la, m ap salye yo e m konnen ke yo motive, m konnen y ap kontinye, yo avè nou, nou di yo mèsi anpil, anpil, anpil pou tout sipò yo. Merci beaucoup, Madame Petit, Kathleen Séjour Petit, yonn nan responsab yo nan nivo administrasyon lopital Bernard Meuze ki sou wout pou l fèmen pòt li an rezon dèt ki anpeche yo travay kòmsadwa, puiske dèt lan monte jiska 2 milyon, prèske, prèske, ou se plis ke sa, 2 milyon? M pa gen chif la nan tèt mwen, Pierre Runel. Mwen menm, chif la pa nan tèt mwen, m pa pral pwononse m sou li. Donk, n ap konnen, n ap di yo mèsi, tout moun ki gentan motive pou peye nou, nou gentan di yo mèsi deja. E m konnen gen anpil anplwaye Bernard Meuze k ap tande, k ap fè yon ouf paske yo pa anvi al chita. Donk se 2 200 000 dola ameriken. Mèsi bokou, Madam Petit. Bòn journée. Mèsi anpil avèk tout staff Caraïbes FM nan. Bòn journée e viv Ayiti. Voilà, mèsi anpil. PM Lapin di, peye, Leta peye li menm. Peye dèt ou pa gate zanmi, se yon pwovèb konsa. Non, règleman pa gate zanmi. Règleman pa gate zanmi. Epi, bon, nou pa bezwen, moun ki dwe, nou pa bezwen al mete non nou nan jounal, nou konnen. Wè, nou konnen nou dwe, e se paske nou dwe k fè ke lopital la ta pral fèmen, fè yon jès tou pou n kapab evite lopital sa a fèmen. E nou konnen kijan sitiyasyon an ye pou moun ki pi pòv yo, donk konsa, n a fasilite de moun jwenn swen oubyen sove lavi yo. Nou te gen CDTI ki te fèmen aprè 12 janvye. E se pou dèt tou. Wi, se pou dèt, wi. Se pou dèt. Yon bèl batiman la ki rete tankou mize nan avni Christophe la. Gen de moun ki te konn sot aletranje vin pran swen la. Bon, nan kòmansman jounal la, nou te pale de ka.